Se sa ki fè, men sa m ap di nou. Men sa m ap deklare nou nan non Seyè a, sispann viv tankou moun ki pa konn Bondye, epi k ap suiv lide pa yo ki pa vo anyen. Lespri yo kouche, yo p ap viv lavi Bondye bay la, paske yo pa konn anyen. Kè yo fin di. Yo sanwont konsa, yo lage kò yo nan tout kalite vis. Yo pran plezi yo nan fè tout kalite vye bagay sal san rete. Men, nou menm, se pa konsa yo te fè nou konnen Kris la. Si tout bon vre.